Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Giya Pòtougès la. Nou remèsye chak moun ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo, ki toujou kòmante e ki toujou kite yon like. Ok. Jodi a, nou vin di w wi, yo libere randevou viza Brezil yo. Ebyen, ou ta renmen konnen konbyen kòb w ap peye chak grenn viza, epi kòman w ap fè pou pran randevou yo, epi pa ki mwayen pou pase. Ebyen, ou menm ki ta renmen konnen tout enfòmasyon sa yo, mwen pral eksplike w nan yon ti moman. Men, anvan nou pase nan videyo a, si w pako fè sa, pa bliye abòne, aktive ti klòch la pou w kapab jwenn enfòmasyon yo, epi kite yon like pou w ankouraje nou sou travay sa. Vamos aprender juntos com LF Guia Português. Vamos lá! Yè dimanch ki te 23 me 2021 an, anpil apèl, telefòn mwen te sone anpil, moun yo te vle pou m te di yo èske yo konfime vrèman vre ke yo libere randevou viza Brezil yo. Mwen pa t ka di anyen, lè m te ekri staff mwen an, pa t ko gen nouvèl ki tonbe. Ebyen se yè swa, bò 11 è pral nan minwi, ekip la rele m yo di m wi, li libere. Sètadi jodi a m konfime l ke yo libere randevou yo sou sit la. Ok, kòman pou pran yon randevou? Lontan ou te kapab pran yon randevou pa vwa telefonik oubyen w te peye yon moun pou l pran randevou sou sit la. Fòk mwen di w, sou kontra viza sa yo elimine koze telefòn nan oubyen yo pa ko mete l. Kounya la, li vin pi fasil pou w pran randevou menm avèk yon telefòn ou kapab pran randevou viza. Konbyen kòb viza yo vann? Randevou viza sa yo ki libere a, li koute sèlman 60 dola ameriken nan Sogebank ou pral peye frè OIM lan. Apre sa ou pap peye yon goud ankò. Ou menm ki pral bezwen pran randevou fòk Ou menm ki pral bezwen pran randevou pou viza Brezil la, fòk mwen di w taktik la chanje, li pa menm jan ankò. Yon grenn moun pap kapab pran plizyè randevou kèlkeswa sou laptop oubyen sou telefòn. Se poutèt sa, yo pa mete vwa telefonik lan, yo fasilite nou plis pou nou kapab pran randevou a. Ok, sit la, m ap mete l la pou nou, jan m te pwomèt nou nimewo telefòn nan, ebyen yo pa libere l, kounye a la m ap mete sit lan la pou nou, jan nou wè l la, se sou sit sa. Yo mande nou 7 dokiman, nan 7 dokiman gen yon kont yo mande w sou BEVAC. Anvan w antre kont lan, gon w lòt kote yo mande w si w pako gon kont ou kapab kreye l la. Ebyen se la pyèj la ye a. Menm lè yo libere l, men kont sa li pako janm lage. M ap moutre nou li nan videyo a. Fò gade la, lè w antre sou li yo di w Does not available appointment. Ok sa vle di yo pako disponib. Fòk ou toujou rete la pou w ap pèsiste, pèsiste pou jis yo ba w pase menm jan lontan ou te konn ap pèsiste anpil avèk apèl telefòn nan. Imedyatman yo ba w rantre, w ap bezwen yon kont Gmail. Fòk ou gen yon kont Gmail avèk tout modpas ou ok pou kapab pran randevou a. Pou kapab pran l pou kont ou. Pou m kapab plis klarifye w, laptop mwen an ap ban mwen kèk ti pwoblèm paske mwen ta pral fè yon videyo pou m te fè videyo ekran pandan m ap pran randevou an oubyen pandan m ap eseye fè l pou yon moun, men kòm yo libere l men li difisil pou antre, mwen pral refere w yon kanal, yon bon samariten. Misye fè m renmen l anpil e m kòmante sa, se moun konsa m ap chèche. M ap mete non kanal la pou nou jan n wè la e m ap mete tit la. Ou menm ki pral bezwen pran randevou pou viza, ok, li vrèman diferan, sètadi lontan on grenn moun te ka pran randevou pou 50 moun, ebyen kounya la li pap posib, se chak grenn moun ki pou pran randevou pou moun. Men malgre sa, m konnen mesye yo pral fè sa, moun ki bezwen randevou an y ap oblije kreye yon kont Gmail pou li avèk tout modpas. Men se konsa tou, depi yon sèl laptop ap pran 5 randevou, w ap gen gwo pwoblèm tou, Google ap deja voye bloke kont ou an. Ebyen se poutèt sa m ap refere w yon kanal, menm sa m ta pral fè a misye te gentan fè l deja e mwen felisite misye pou sa, men non an epi men tit la, se konsa w prale pou aprann kòman pou pran randevou pou kont ou. Gen yon nouvèl ki tonbe yè mwen te di m ap konfime si, yè lè m te jwenn apèl la mwen te di ban m konfime si yo libere l si se pa bòz. Staff k ap edite pou mwen an di m konsa gon sitwayen ki di Si tout fwa lè m fin konfime se ta verite l ap tou dezabòne. Jodi a DG a voye di w konsa, si w dezabòne kiyès k ap pèdi? se pa mwen k ap pèdi paske travay sa se volontè m ap fè l. M pa resevwa yon goud e menm lè m ede moun, moun ofri m kòb, m pa pran kòb paske m gen yon salè, ou konprann. Sa se tankou s on èd mwen chwazi bay volontèman. M ta swete ke w reprann sou sa w te di an, DG a pa viv sou YouTube. E se pandan m chwazi ede moun, YouTube tou li vin chwazi ede m, ok. Sètadi se pa lajan ki fè m ap fè videyo sa yo, se jis yon volonte avèk konpetans mwen m mete, paske m konnen gen anpil moun k ap soufri pou lang pòtigè a, e gen anpil moun tou lè a enfòmasyon an tonbe yo pa konn, yo pa ka tradwi lang pòtigè epi m oblije fè tradiksyon an pou yo menm jan nou konn nan polis federal, nou konn nan prefeitura, nou konn anpil kote epi nou pran enfòmasyon nou tradwi nou poste sou kanal la. Gason m, si w dezabòne e ou k ap fè pèt. Menm jan moun ki abòne e tout moun ki la yo mwen di nou mèsi bokou paske nou toujou vini sou kanal la e nou toujou jwenn enfòmasyon. E moun ki pral abòne yo tou mwen deja swete nou byenvni. Ok pa bliye se DG Francisco sou kanal LF Guia Português la. Jan mwen di nou la, mwen afiche kanal ki pral ede nou, mwen afiche videyo ki pral ede nou pran randevou an pou kont nou, nou pap bezwen peye pyès moun, tou senpleman fòk nou pèsiste anpil, fòk nou pèsiste pou jiskaske yo ba nou antre. E menm link sa nou tap gade a, lè nou antre lap oryante nou chak. Ok sa byen fèm mal, m te gen anpil moun poum te ede pou yo pran randevou a, ebyen se endividyèl li ye. Mwen pa konnen si map ede yon moun, fò moun sa ta banm ni modpas, ni kont Gmail, ni tout bagay li, bon konnen sa li vrèman prive, bon m pa konnen si wap si wap chwazi livrem li, epi poum pèsiste, ou menm tou ou kapab pèsiste, imedyatman yo baw rantre, epi ou kapab rantre an kontak avèm ma fè swit lan pou ou si w gen difikilte. Men aktyèlman la, Jwèt la chanje, yo vin fasilite bagay la pou chak moun, jis pou yo ka evite pou raketè yo fè twòp kòb sou moun yo. Ok, mwen te kontan avèk ou yon lòt fwa ankò, a la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa. Ciao!